Jezi, m pa pran mesaj la, m pa konn. Lè m renmen m pa jwenn mesaj li kite pou mesye yo. Jezi, kiyès ki vin dòmi epi m la? Kiyès ki rive la? Vini, piga n kraze pòt la non. M pa konn kiyès ki ye non, m deja ap dòmi nan kay la pou kont mwen. M pa kraze vye pòt la wi. Salut madame. Wi, bonswa jenn nonm. Wi, silvouplè, Georgie se zanmi m. E m fè yon tan. Pale, pou kiyès ou mande m? Georgie. Enhen, se zanmi m. M fè yon tan e m pa wè misye. E mesye vin mande la pou misye, mesye se la li pa vin. Misye te montre m kay li la l abite, e m vin mande pou li. Zanmi w? Wi, Georgie se zanmi m. Enben, e parèy ou, bagay mwen gen konn ap pèdi anndan, e ou menm li konn ap pran pote ba ou, pou n al vann yo, pa vre? Wi, se poutèt kisa twòp rete la, se sa. E la yo di w li rete? Wi, se zanmi m. Li te rete la, li pa ret la ankò. Parèy ou a pa la. Alo? Bonswa madanm, kòman ou ye? M anfòm wi cheri. Ah, m nan lakou a lakay la la, m nan lakou lakay la la, m santi m kanpe, m pa fè anyen non, m pa fè anyen cheri, e ou menm? Ou lakay ou? Ki tchoubin pral goute la madanm, m ap wè. Menm wi, men m ap pase lakay ou, m ap pase wè w. Ya m pa jwenn ou non. Byen ok madanm, pase m gen pawòl pou m pale. Dakò cheri. Dakò. Ti dam sa pa janm pa anvi wè moun li menm, jamè vin lakay mwen. Manman! Ou resi fè ide w? Manman monchè. Ou resi vini Christy? Manman, m pa, pa kòmanse, pa kòmanse. Pa wè Manman m t ap ret mouri sou kont ou wi. Malgre ou wè m di m ap ret mouri. Manman, manman, sa kiyès ap fè nan men w? Men pitit mwen, ou konnen grangou ap touye mwen. M oblije. Mennen. E sou mache a m al dèyè manje a. Mezanmi, nou jwe sa mwen met anba l non ti jan cho. Sa madan Jak bay pou konbyen jou la pitit? Manman m te di w m pral dèyè manje e m pote manje a pou ou. Men sa pou konbyen? 30 dola. Eben, poukisa w pa t bouyi 30 dola te ban nou te nou chak nou tou e nou twa ki nan kay la ou menm Sonsonn nou te ka bouyi l nou manje. Manman e sa m pa renmen an wi. Ou al ranmase sa nan men madan Jak pou l ban mwen. W ap fè m ret nan lari a nèt wi. Paske depi m antre nan chanm nan bout chanm sa la se pwoblèm w ap ban mwen. Men pitit mwen, ou oblije manje ti manje a. Ou t ap jete l. Ou te ou te ou te kwè vin la. L ap anmède mwen, l ap di m konsa oh li pa gen sandal. L ap vin mande m 10 goud wi. Ou pa t wè se 10 dola m te gen anba zòrye a la yè swa m rale l ba li pou l al achte yon pou l al achte yon ti pen ak yon ti pou n te rete kè nou. Men manman Sonsonn e timoun li ye wi. Men pitit mwen, kote w jwenn kòb sa a w achte ti manje sa a? Ou pap travay. E pa boul vyann nan menm on zo li ye. E pa bon, e pa on zo. Ou pa t wè nan bagay tap mete tap met ti manje a? Manman monchè manje a pou fini non. Woy. Gadon koze mezanmi. Anben pitit mwen, fòm ta rive sou kay pou mwen tann wi. Wi e sa m tap tann nan bouch ou. Sa vle di mwen kal dèyè manje a, m pa ka goute l. Map goute yon ti bagay, wa se bagay la Sonson. E nou kap mache men e nan kay la m chita men wi. Ebyen ok. Sa w fè pou konkonm yo an ou fè yo? M te vale konprime a konsa pou l te touye mwen. Kounye a, èske w wè sa m ap di a? Kounye a, m te byen vin nan dòmi, olye pou m ta met rad sou mwen, mwen kay zanmi m yo, kounye a e mwen k ap vin mache sou. Èske w wè istwa m mezanmi? O Jezi papa, èske w wè reyaksyon mwen? Gade tout bagay m mete mwen pa fè istwa men gade tout veso. Mwen m pa manje nan kay la, kilè tout veso sa te gentan sal la mwen? M pa konn fè bagay konsa non. Ah. Mwen gade mwen kòm nan chita, kounye a se mete sou m chita, kale kò m. Kounye a la menm nou vin nan chita nan lave veso. Èske w ka di m pran tout travay sa yo pou kont mwen? M pa kapab. M ap di m ap lave a, si manman m te mete m lave, ah. Gade kras manje depi lè manman m te la, men gade, men gade. Men gade, men. Mwen menm m pa konn kòman pou m te lave m chache men. Epi tout travay sou kont mwen. E bon tou, paske lè jeran te la, m te la pèsiste, pèsiste, m te fè yo mete m deyò. Kounye a men gad gad istwa m, m pa menm ka manyen dlo frèt la non. Han? Oswa mennen pa bò kote l, pou papa w detaye sou li, pou papa w lè l rive, pou l mete l kostim pou l pa devan fi a pou ou, pou l di men sa w konn fè, epi pou fi a la ou konnen kiyès mwen ye, ou konn papa w se yon jèn jan depi lontan. Èske ou pa konn papa w jèn jan? M konnen w jèn jan. Ah, ou pa konn papa w? W ap ka konvenk li papa. Ah, m di w mennen m kote l pitit gason m. Papa jis sa fò t abiye byen fre wi. Ah, w wè pantalon nwa la, ak chemiz blan w lan, ak soulye w la, sèl li m pral mete nan pye m. L ap twò gwo pou ou papa. L ap bon mwen monchè, oh. L ap bon mwen pitit gason m, m pral kote l pou ou, m pral konvenk fanm nan pou ou, m ap konvenk li pou ou. Papa m konte sou ou wi. Ok, ok papa, m pral konvenk fanm nan pou ou, e pitit gason m ye. Papa m gen. Ou pa bezwen pè, ann ale. Ann ale papa, ann ale, ann ale. Konnen m jèn jan pitit gason m, epi men pòt manchèt la pou papa w, epi pou ti te sa bloke w, m pral rezoud tout pwoblèm nan pou ou pitit gason m. Ban manje pou ou papa. A ki nèg epi a? Pitit gason m ki nèg epi a? Ou wè se, non, e pa chemiz sa m pral non, se yon bèl chemiz m pral mete, m pral benyen, m pral ale byen pwòp. Pa la manchèt la pou l pa konnen kou pwòp. Non, fò manchèt mwen nan men m, ban manchèt la. Ah papa m pa dakò. Pitit gason m ban manchèt la. Ah papa m pa dakò. Fò manchèt la nan men m, lè m rive pou m konvenk fi a pou ou. Ou pa konn sa? Ou pa konvenk fi a sa tou papa. Ah, bon, e pa, ou pa konn kot papa w, ou pa konn papa w jèn jan l ye? Ann ale papa. Kounye a lè m pou m ta pèdi tan m, pou m ta dòmi, pou m ta fè tout sa m gen pou m fè, kounye a tout travay sou kont mwen, gade eta yon kay mwen, gade. Kounye a m t ap leve, tout travay mwen nèt t ap fèt. M fè yo mete jeran deyò, kounye a men gade tout travay nèt ki sou kont mwen, lave veso sou kont mwen, pase twal mouye mwen menm, pwòpte twalèt li mwen menm, ranje kabann li mwen menm. E m pa t menm konn abitye fè bagay sa yo. Men èske m ka viv nan sitiyasyon sa? Non, m p ap kapab non, fò m rele manman m oswa li voye kòb pou mwen, m pran yon lòt jeran, oswa jeran k te la menm nan. E avè l m abitye, li, tout sa m te konn ap fè yo, li m te konn fè yo. Li pa t janm te konn leve tèt gade m, e li pou m jwenn. Paske al pran yon lòt moun mete la, m pa konn ki jan de moun li ye. M ka pran san ansanm avè l, li kenbe m, li kase dyòl mwen, byen kase dyòl mwen. Èske m ka nan yon jan de bagay konsa? M pa kapab. Ah. Stefania! Sa regle? Ah? Mwen la, pitit, mwen la. M pa janm wè w. M la, m kache konnen. Kòman fò la ye? Ah, m pa ka di l pa pli mal, m pa konnen. Kòm m pa janm tande. Wè, m tande l? Non. Ni mwen tou, wi. Ou pa janm tande l? Mwen nan 5 moun konsa. Pa di sa. Sa m pa di a? Ah, ni mwen menm tou m pa wè l. Vre? Mwen menm malad li pa konn si l malad. M pa tande l ditou non. Kisa vle m fè? Vle m fyè pou moun ke m pa janm wè ak de je m? M pa di sa. On jou l ap vini kanmenm. L ap vini. Mwen menm m ka pa wè l, men li ka twò ta tou, paske lè pou n te ansanm nan. Se sa, se sa. Pa di m ou gentan gen yon lòt moun non. Menm ke m gen yon lòt moun. Non, non, m pa vle di sa. E, m ap chache kontak li. M al kay tati m yo. Bon, m ap chache kontak li, m ap ede w. E depi m jwenn li, m ap fè w konnen, oke? Mwen pa jwenn li, mwen konn abiye nèt nan lavi. Manman, èske m ka nan jan de bagay konsa? Veso e pou mwen, twal mouye pou mwen, kabann e pou mwen, tout bagay nèt e pou mwen. Lè solèy sa fè sa frèt konsa, lè jwenn yon jan dabò. Men kote m pral pran sekous sa ye, pa vre? Sa m dwe fè la? Ki m ta sipoze fè jodi a la? M gen randevou jodi a fò m sòti wi. Avan tou sa, pita fò m rele manman mwen pou m di l m p ap ka pran sekous sa k gen anndan kay la non, m p ap kapab non. Paske jeran pa la. E fò m jwenn yon lòt moun pou m pran pou l fè tout sa gen pou l fè anndan kay la. Èske l ka tout bagay sa pa sou kont mwen? E si manman m ta konnen se sou kont mwen tout bagay sa yo ye, se mwen k ap fè yo, l ap fache ansanm avè m. Paske l konnen li pa mete m la pou m fè jan de bagay sa yo. Non, fò m sòti wi. Fò m met kò m deyò. Si m pa jwenn jeran, fò m jwenn yon lòt moun. Fò m jwenn yon lòt moun paske m p ap kapab. Woy Jezi papa. M gen yon lòt ide. Ann ale papa monchè. Ah monchè pa manje rad sou mwen la kenn. Ou pa menm gade m menm si byen abiye m wap di m ann ale. Kounya m rete rete m la. Kounya m rete rete m la. Si w wè sa w pa di kounya m rete rete m. Ah papa ann ale. Lè m ap abiye monchè fò w tann mwen lè m ap lè m te konn abiye pa t konn abiye nan tan sa menm. Fò w tann mwen byen abiye. Ou pa menm di m si bon menm ou di m ann ale. Ou bon papa. Ou lè lè w wè m fò ranje rad sou ou lè w vin devan fanm nan pou fanm nan wè papa w fre menn. Enben papa ou pa gentan bon deja men. Sa bon pa deja nan sa gason monchè ann ale. Ou pa bon fre papa bon fre to wi. Papa bon fre? Ou bon papa. Bon, papa voye w anlè. Papa voye w anlè. Enben papa e pou sa m di w la. W ap konbyen fanm nan pou mwen. Ya, nou prale. Kòman nou ye? Ah, m pa ka di l byen, m pa ka di l mal. Sèlman li kouche yon kote, li pa vle manje. Bon, menm soup la, li pa ka pran l. Kounye a l tounen ti bebe. Piga granmoun nan mouri, piga granmoun nan mouri non, Christy. Li p ap mouri. Pa doute. Yo, m pa vle w doute. Ditou m pa panse a bagay, kòman, fetich. M pa panse a bagay sa yo. Ou gen lafwa wi sè m. Ou gen kouraj. Apre sa sè m. Ou konnen lekòl la, m pa gen tan se antre soti, dòmi. Ou toujou al lekòl? M toujou al lekòl wi. M pa ka ale. Akoz de kisa menm? Ou konnen manmi m ki malad la, ti frè m nan k sou kont mwen. Konnen se mwen menm ki okipe moun sa. Men lòt la menm pati, li pa janm tounen. Ah! M pa jije sa lèd, paske e travay li te di l al travay. Gen ti fi a wi bèl mesye. Hey, tap yon bon bèlsè wi. Mezanmi, gad yon kolonn timoun, mezanmi, yo pa janm chita nan kay. Manman! Wi, Christy. Sa w fè la? Ou wè ou kabann m ap ranje? Tou ranje l pou mwen. M fè l sot benyen la. E si m pa antre la, manman? Wè di m kiyès k ap fè l pou mwen. Men Christy, kòman w fè abiye bèl konsa jodi a pitit? M pa t di w Maken ap vin la, manman. Kilè? Enben sa fè m di w m te benyen w m met rad sou ou a wi. Men Christy, sa vle di m wè ti wòb sa kòmanse twò kout pou twò kout pou ou wi. Manman m rad mwen yo poko. E pa tann dat m vle m achte ti wòb sa. Ti wòb sa lè m t achte l e pa te kontan w pa t kontan non pitit mwen. Men koulè ti rad la fè m byen la wi. Men l kòmanse kout wi pitit. Manman kounya l bon wi. Kounya l bon? Wi kounya rad la bon wi. Kisa m fè? M mèt al kontre moun yo? W ap resevwa yo la? Pitit, kote w wè nou gen kote pou resevwa moun la? Ebyen mande m mande w wi manman. E pandan m ap sot deyò, m ap sot deyò a, moun yo a kote nou deyò pitit, kote nou deja pa gen kote, kote nou gen kote pou n pale, pou n pale mal, nou deja pa gen anyen deja pitit. Nou nan resevwa pale mal la toujou. Moun yo pa konsa manman. Menm yo pa yo pa E w abitye ake yo? M pa abitye avè yo men e pa fi k ap vini e pa papa l l ap vini. Gason kounya pale pale fanm mal plis ke fanm wi. Enben ok manman, m pral kontre yo, ou mèt al tann mwen deyò a wi. Sa vle mwen Christy m pa lòm tou di wòb la twò kout pou pa mete l nan kòw. Manman rad la pa gen anyen, kounya bon sou mwen. L ap bon pou ti Jocelyne, ou, lòt mwa m ap vini ankò. E rad mwen li ye, m p ap ba li. M p ap bay moun rad mwen. Kòman ou p ap ba li la, Christy? Pou l pa bon pou pitit mwen. Manman, tann mwen, tann mwen deyò a, m pral dèyè moun yo. Ebyen oke pitit mwen, la on ti kouche, on ti kouche m ta pral fè la wi. Ebyen oke. M tou pa mouri la, m pral resevwa moun ap vin fè m pale la. Mezanmi! Mezanmi ti nonm sa pa janm chita nan kay. Gade Christie ap mennen papa make l. Gade l ap plenyen l pa renmen papa make l. Bon l ap mennen l la. Ebyen m ap tann yo. M ap tann yo pou m tande sa y ap vin di mwen. San pwoblèm mesye, aprè tout tan sa yo m pase, m pa janm wè Jòji, kounya Christie ap pale m pou m tounen avè l. Jan m alèz la, m gon mari m sa m bezwen, afeksyon, tandrès, lajan. Kounya mwen menm wi mesye, m pa panse yon bagay konsa ka rive m ankò. Lanmou m te gen pou li deja pase. Imajine w ke m gon moun nan men m ki konble m, humm. On moun ke m fè tout tan m ap panse avè l, pa janm panse avè m. Kounye a, pou m jwenn yon moun k ap ban m sa m bezwen pou m kite l pou yon chenapan konsa, m ki di mwen anyen. Ouf, franchman, Christie dwòl. Mesye, kote Christie ko janm tande a yo fè bak? Ke m fè bak non, m pa rete peye pouse m. Bonswa cheri. Silvouplè, ou rekonèt yon demwazèl ki rele Christie ki ret bò isit la? Christie? Wi, m rekonèt li. Li lakay la. Ou pral pran nan chanm mwen an? Oh, kòman sa? Nan chanm ou? Kòman sa? E pa Christie ou bezwen? Wi, m bezwen Christie, men e pa nan chanm ou li ye. M byen di w ann al dèyè l nan chanm mwen an. E pou dayè m pa konn fè non pakèt literati ansanm a Chòdi. Gade demwazèl, deplase w devan m nan. Oh, gad kòman jenòm nan soumoun. Oh. Deplase w devan m nan non. Ou p ap deplase w devan m nan? Ou frekan anpil wi. Gade kòman jenòm soumoun. Epi konprann ou tande. E vre wi, m okipe m ap fè afè m byen pwòp wi. Depi yè swa menn m sou pik mwen deja menn demwazèl lan vin gate san m la menn. M t ap tou pase l nan plas Lady a wi. E vre wi menn. M ap regle afè m byen serye la wi menn demwazèl lan vin gate san m menn. Ah.